Kisa ou te vle m panse, Drake? Depi kilè manman m te konn manyen? Epitou, kiyès ou te mande pèmisyon pou manman m manyen ou? M pa. Ou te di m, ou te di m w ap fè manman m manyen ou? M pa gen dwa. Ebyen, si w konn se manti, rele, rele manman w mande l. Èske w panse m ka nan manti ansanm avè w? Manman! M pa konprann! Kòman w ap rele manman w konsa? M pa konprann sa Drake sot fè anndan avèk pantalon l. M jwenn Drake ap moute pantalon l pandan l ap soti anndan. Drake gen yon senti fè mal k ap fatige l toutan. Men Drake pa te di m si l ap vini la, manman. M oblije di w m ap vin lakay ou? Gade, gad kòman w fè m tache yon chemiz sou mwen. Èske nou pa t ka te fè manyen an la, nou t ap touye m, m tande li gen doulè, bagay sa yo. M pa t konnen Drake t ap vini. Yo konn manyen moun nan lari pitanm. Konbyen fwa w konn tande yo manyen moun nan lari? Ban m di w yon bagay manman. Dayè se yon sèvis w ap rann mwen. Ou rann mwen sèvis la, Dadou ta sipoze remèsye w. Paske sa w fè pou mwen an la, m ta dwe depanse anpil kòb pou m fè sa. M pa ta renmen pou nan pale anpil pou lokatè nan zòn nan vin ap tande pwoblèm. Gade figi li fèt k ap vin ban m pawòl. Bebe, ou parèt san respè wi devan manman w pou w ap pale konsa ansanm avè m. Nan kisa m san respè a? E pantalon m jwenn ou t ap monte anndan an? Madam nan, ou mèt soti. Ban m al fè yon ti pale ansanm avèk Dadou. Tande, silvouplè, ou mèt antre. Cheri, sa w ap di konsa? Kòman w ap reyaji konsa menm? Yo! Èske li fèt tande m? Èske ou te di m w ap vin lakay mwen pou manman m manyen ou? Ban m di w yon bagay, m pa gen dwa pou m vin lakay ou? Ou pa gen dwa sa paske ou te fache ansanm avè m, ou te menm di ou kite m. Epitou, depi kilè ou avè manman m te zanmi konsa pou w t ap vin lakay mwen san pèmisyon m pandansetan ou te di m konsa? W ap poze m yon pakèt kesyon pou w ap di, èske manman m se manman m li ye tout bon? Epi, zanmitay sa m pa okouran de li, m pa okouran de li. Ou konn sa k pase? Di m si m gen. Ou konn sa k pase? Ou wè m pa anvi fache ansanm avè w. Dayè m lakay ou la, m pa vle pou manman w panse yon bagay okontrè. Ou wè jan m mete m cool ansanm avè w? Mete m cool ansanm avè w. Ou menm tou m vle w desann ou. Li fèt. Ok. Di m si m rate yon epizòd. Ki epizòd ou rate? M ap monte fim ansanm avè w. Nan ki epizòd? De ki bagay epizòd w ap pale la a? Èske m pa konprann? Kisa w vle konprann? Cheri m padon, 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 padon. M vle w kalme w menn. Yo, poukisa w pa ka konprann mwen menn? Sa vle di w pa kwè nan mwen? Ou panse mwen menm, m pral chwazi fè yon bagay ansanm avèk manman w ki okontrè? Oh, m pa di sa non. Men kisa w oblije, ou pa di sa, men kisa w sipoze fè ankò pou remontre m sa ankò la? Men si se ou menm ki te nan plas mwen pou m ap vini lakay mwen e ou pa te di m si w t ap la? Bebe, m konnen m pa t gen chans di w sa, men m te jis vle fè w sipriz la. Etandone ke m vini la, se manman w m jwenn, m pale sa ansanm avè l. Ou wè, ou tèlman mete m sou presyon, gad kòman w fè m tache yon chemiz sou mwen. Mwen k mete w sou presyon oubyen m te gentan vin jwenn ou sou presyon? Cheri, ou rann mwen mal alèz. Imajine w m vin lakay w se konsa ou adrese m. Ou panse m ap jwenn chans pou m retounen la ankò? Hein? Yo, m vle w kalme w man. So, just relax, so, ki pwoblèm ou genyen? Konprann? Just relax, ok? Relax ou. M pa vle w fache, man. Konprann? Baby, ranje sa non. Ranje l pou mwen, baby. Ou byen renmen nèg la, men w ap fè ti kapris pafwa. Ou pa t di m, ou pa t di m si w te jalouz nan tout nivo sa non, man. M ta gon bèl ti li fèt nan men m konsa, gade w. Cheri, may koze m gade. Oh, Skinny, sa k pase la? Kòman w ban m bonswa sa la? M pa gen anyen, sè m. Ou pa gen anyen? Bon, men w fache pitit w ap di w pa gen anyen. Ah sista, m di w m pa gen anyen deja. Ou pa vin rele sou mwen non. Antouka, pale avè sè w pou di m sa w genyen pitit. Ou konnen m t ap pale sa ansanm avè w deja, apwopo de mennaj mwen an. Pandan m ap vini la, m sot kwaze ansanm avè l. M ap pale ansanm avè l, li fè m konnen ke lè m te jwenn li, li pa t sifi jou lè m te di w m t ale nan relasyon ansanm avè l la. Se menm tonton l l ap viv nan kay ansanm avè l, pwòp tonton l. Kisa? Ki pèdi. Tonton demwazèl la k mete l nan lavi gason wi. M nan bouk la, m pa janm derespekte moun. Kote Jezila? Jezila m pale w! Men mwen wi tonton, sa w genyen ki fè w nève konsa? Kòman sa m genyen an? Ki moun ki granmoun anndan kay la? Ou menm tonton, poukisa w di m sa? E pa ou menm ki granmoun? Talè, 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 mwen, wè jodi a la, m pa sou fè san. Bon, bon, mete manch atè m la pou m pale avè w. M pa konprann ou. Sa k nan lestomak ou? Kòman sa tonton? Kòman kisa? Kisa k nan lestomak ou m mande w? M pa gen anyen nan lestomak m, bon m pa blese tonton ap mande kisa. Epi glise konsa, kisa w manje? Si m ba w manje anndan. M konn ba w manje kalalou anndan kay la. Kòman sa tonton? M konn ba w manje gonbo. M pa konprann sa w ap di m nan. Pou mete m nan deren nan bouk la, m wè yon ti jenn bway, m pa konn kote l soti, vin menase m, tire kous mwen. M wè nan bouk la wi. Ki jenn bway sa tonton? E Avan m tande yon sèten de Sweetie, Quinty m pa konnen m tande mennaj a w. M pa konnen sa w ap di m nan tonton. Gen fè figi ap fè bèk sa, li di w pa konnen ki moun. Bon tonton m di w m pa konnen, m pa konn ki moun w ap pale a. Ou pa konn kiyès? Non. Moun ou di, w ap mache di, m konn nan kay la, m ap plede kouche w, m ap plede sesi, m ap plede sela. Mwen menm? Kiyès m di sa? Bon w te di m konsa piga m di kenn moun sa epi w di m di moun w ap mache kouche m. Tande, de towo pa bege menm kote. M konnen se pwèl ou kòmanse gen. Depi ou kòmanse gen pwèl, ou pa ka ret anndan kay la, mwen kòmè ban m kayanm. Tonton, sa w di konsa? M pa konnen, ban m kayanm, ban m kayanm. Paske ou kòmanse pwèlè. Pran pwen, pran. Tonton, m pa di moun sa non, lè m deyò a tonton. Lè m deyò a, w ap jwenn nonm a w, w ap jwenn bouk a w. Tonton, silvouplè. Silvouplè kwa? M tou gen lòt ti jenn fanm nan bouk la. Tonton, ban m. Menm pa chanm anndan kay la. Mache! M bezwen konnen kisa l jwenn mennaj w. Mache m di w! Pa fè m sot anvan non. Tanpri, tanpri, tanpri. Tanpri, tanpri! Tanpri m di w! Tanpri! Pa fè m leve men sou w. Ale! Epi pa janm kite m dakò sou wout anm! Rete la nan kay la, yon ti bagay m fè ak ou. Kote sa pa t ka tonbe a? Ti bagay la byen dous, kounye a w fè m mete w deyò. Sa se ou, e joun nan men w! Ti bagay la pa sousou. Ti bagay vin gate sou m! Vin gate sou m! M tande ap ban m lapolis, moun ki pa janm nan antanke chèf. Hum! Nonm la sou kote nou. M nan bouk la sou kote nou. Bon men kouche m santi m prèske tonbe. Sista, m pa kache di w. Ou wè lè Jezi la di m bagay sa, sa tèlman fè m mal, li fè gwo enpak sou mwen. Ou pa bezwen di m sa. Menm mwen sa fè m mal wi. Pou pwòp nyès ou pou antre nan relasyon avè l. Eyy moun sa yo gate ras. Kounya lè li fin di m sa, tout mwen menm, se wè ansanm avè vye lepè, vye kadejakè, vye granmoun kannay la. A, ou wè m kote li di m sa? Bon chans pou mwen, pandan m ap pase pi ba kote konn gen ti dlo k ap koule nan raje a, m kwaze ansanm avè l, m wè l ap kase bwa, swa vye lepè a, tankou se yon moun serye wi. A, met nan lavi a sista. Dayè w konn frè w kijan frè w ye deja. Sa w fè? O, met nan lavi a, e se vye lepè sa ki fè m fache nan eta sa, ki fè m vin la nan nivo sa, nan degre sa wi. E m p ap ba w manti, deplase li deplase, wè si li pa te deplase, adje way. M pa bezwen di w anyen ankò. M pè di w. Sa w gen sista? Ah! Way nan bagay ke moun anwo nan bouk la wi. Jan moun sa yo lougawou. What the fuck de lougawou? Sista, devan mennaj mwen, m pa bezwen konn anyen non. Gad kote m pèdi frè m nan. Ban m di w yon bagay. Se ti frè m ou ye. Depi manman m mouri, papa m mouri, se mwen k ap grandi w. Responsabilite w se sou mwen ye. Ou wè zafè fanmi, ou pa sipoze antre bouch w ladan yo. Ou pa konn retire trip pou mete pay. Ou se etranje ou ye. Kite moun yo fè afè a yo. Bon, sa sa regade w pitit. Sista, mwen pa bezwen konnen anyen nan sa w ap di m nan. Ou wè devan mennaj mwen, m pa pè ni fanmi, ni lajistis, sèl sa m konnen, mwen menm Skinny, m dwe vanje sa lepè sa fè a. Fò m prepare m pou mouri. Oh. Yo manje w. Bon menm la an chè, an zo devan w, ou di m mouri. Sa w ap di konsa sista? Antouka, m pa konseye w pou w al fè ze avè bagay sa nan bouch la. Bon m pa janm renmen. Ban m di w yon bagay. Tande m, e gran sè w m ye m ap pale avè w. Tande m. Sa w ap fè a li pa bon pou demwazèl la. Demwazèl la ka pa ka mache nan bouk la ankò. Li pa bon pou lepè a tou. Donk, konsèy m ap ba w, kalme w. Pa antre nan koze sa. Premye bagay la gentan pase w fin pale ak granmoun nan, la pwochèn fwa lè w wè granmoun nan fè tankou w pa wè l pou mwen. Antouka. Epi tou depoze demwazèl la tou. Wè. Se sa k fè ou wè m vin la tou nève a wi. M pa t anvi foure w nan koze sa a paske m te gentan konnen w pa t ap pran pou mwen. Ou pa t ap janm kanpe nan pati an m nan. Ou pa t ap kanpe nan bò an m nan. Toujou kanpe an mòd moralis, fè makak. Antouka, ou pa gen enterè pou di m anyen ankò paske m wè w pa kanpe nan bò an m. Oh. Hey! Humm. Ti son promo ayayay. son promo ayayay. Yo, Ti Konstan! Oh, kouzen! Malo, malo! Gade Alo, nèg. Ma mwen visye, alo vye nèg. A gen la? Kòman ou ye, man? Ah, nèg poze. Ou ta Chita, chita, monchè. Chita, monchè. Atansyon, m pa tonbe. Ah, bon, ah. Ay, yo, kouzen. Gen pil koze pou nou pale la. Enben, pale avè m, monchè. Ou konnen m te gen pou m te sekretè anlè a. Yeah. Nan konbit la. Yeah, m konn tout sa. Apre sa, kouzen, m tou pase anba a, mwen chanje bèt yo. Kouzen, koze pa pou, pandan m ap desann baz, kiyès ou panse ki rele m? Devine. Kanmenm, fanm nan epi sa m te bò regle, monchè. Ou sou menw. Fanm nan rele m. Yeah. Kounye a, m rive sou li, n ap pale, m ba fanm nan pawòl. M bay bèl ti pawòl dous. Ou kwè nan ou, monchè. Ah, ou san rezon m te voye ay kot fanm nan. Men, kouzen, fanm nan renmen mwen menm. E vre wi. Oh. Bon, m gentan manyen fè ti bo, tout ti bagay. Ou te voye m anlè, kouzen. Oh! Genlè ou panse konsa w fè pwofi m. Yo, bon, sa ou fè kounye a la? M ap tann ou. Fè mwen kontre fanm nan, monchè. Dayè, ou konnen m pi jèn jan pase w. M ap fè fanm nan renmen w plis, monchè. M ap bay plis pawòl pou ou, man. Ou pa ban m yon move konsèy, non. Ah, monchè. M ap voye w anlè nèt. M ap voye w anlè nèt. Men kisa m ap fè? Kòm demen maten, m p ap gen tan. Yeah. Demen aprèmidi, n ap jere sa. Sa w panse? Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou konn kote w ap jwenn mwen deja. Yeah. Men pita, m ap pase di w kote n ap jere randevou a, men. Ou konprann? Ou ap jwenn mwen anlè a, monchè. Ah. M pa bezwen fè tout chemen sa, m ap jwenn ou anlè a. W ap jwenn mwen anlè a, monchè. Kouzen. Yo, m ap tann ou, men. Gen bagay, wi. Yo, m kwè nan ou, wi, men. Ah, ben, ok, n ap pale, kouzen. Eh, Ti Konstan jèn jan. Ah, sa w te Ti Konstan gen madanm. Ado tete. Ti son promo, ayayay. Ti son promo, ayayay. Medam, woy, poukisa nou sezi konsa? Oh. Sa nou genyen? Nou pa genyen non. Nou anfòm? Wi. Sòti nou t ap sòti ki fè nou la? Wi, e la nou rete. Oh, e la nou rete? Menm mwen menm tou, apèn tonton m mete m deyò la. M ka fè yon ti bagay devan nou?